Se fyète pèp ayisyen, kouran fò libète, ak Wanament se verite. Rele, viv Jovenel, rele, viv Jovenel, rele, viv Jovenel, di viv prezidan Jovenel, rele, viv Jovenel, rele, viv Jovenel, rele, viv Jovenel, di viv prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, m vle pou tout pèp ayisyen met tèt ansanm avè w pou peyi a dekole, dekole. Junior Radio Royal, Fò Libète. Prezidan Jovenel, mèsi pou izin asfalt Terye Wouj la. Manadjè Joady, Prezidan bon bagay, Jojo, men Jojo, men Jojo, men Jojo. Manadjè Zokobe. Yon fwa l ye, fè sa cho, men prezidan Jojo, wi. Viv prezidan Jovenel. Tchilèks FM, viv prezidan Jovenel. Wawa, Wally Empereur. Mèsi Bondye pou prezidan sa ou bay nou, li kwè nan travay pou li sove pèp sa, pou li sove nou, ou fè wout Valyè ak wout Monbe kwoche. Wi se pa manti, ou bay nou kouran 24 sou 24, 24 sou 24. Baraj Latanye ou fè wout Kafou Jòf. Premye prezidan fè sa, ti nèg bannann nan, ou se vrè peyizan. Ou konn doulè Ayisyen, baraj Latanye, ou fè wout Kafou Jòf. Premye prezidan fè sa, met de men anlè pou nou ka balanse. Pou di viv prezidan Jovenel. DJ, fè m tande men yo pou n akeyi prezidan Jovenel Moïse. Moun Tèrye Wouj, moun Gran Basen, moun Opèch, moun Opèch, fè m tande men yo, fè m tande men yo, fè m tande men yo, fè m tande men yo. Fè m tande men yo. Jounen jodi an, se yon gwo jou pou depatman Nòdès. Prezidan Jovenel, nou pa gen mo. Moun Malfeti pa gen mo. Dlo te konn ap anvayi nou. Se nan dlo nou leve, se nan dlo nou kouche. Bèt nou yo, tout afè nou, jaden, tout ale nèt. Men depi prezidan Jovenel vini, sa m renmen avèk prezidan an, petèt ou ka pa renmen sa m ap di a, men sa m renmen ak prezidan an, i di zafè malfeti a regle. E i regle vre. Wi, i regle. I merite yon gwo, gwo, gwo aplodisman. Gwo, gwo, gwo aplodisman. Petèt, i gen moun ki pa kontan paske se nan vini dlo Malfeti yo fè richès. Men jodi a, Prezidan Jovenel di sètase. Li di sètase. E se pou pèp ayisyen konprann sa. Nou vle tout moun k ap gade nou konprann sa. Prezidan Jovenel se papa nou. Prezidan Jovenel gen kè sansib. Prezidan Jovenel pa yon kriminèl. Non, li pa kriminèl. Paske baraj Belig la fèt sou 3 prezidan, men li menm li fè Marion nan mwens ke 4 an. Felisitasyon prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, nou pap janm sispann renmen w. E talè, majistra ki sot pale, i sot di konsa, se pou prezidan an gen yon lòt manda. Wi, nou vote y. E se sa k fè nou di, wi a referandòm, wi a konstitisyon, Paske lè yon prezidan byen travay, se pou li kontinye travay. 16, se te 16 enjenyè kiben ki te vin pote kole, ki te vin bay koudmen lan reyalizasyon baraj Maryon an. Genyen nan yo ki rantre lan peyi yo e ki malerezman pa kapab vini nan selebrasyon sa a akoz de kovid 19 la, nou konnen deja anpil restriksyon nan kesyon de vwayaje antre peyi. Donk, se te 16 enjenyè kiben ki te vini ede peyi Dayiti nan konstriksyon gwo kokennchenn ouvraj sa a ki se baraj Maryon. Foto souvni, foto istorik de prezidan repiblik lan, son Ekselans Jovenel Moïse avèk les ingénieurs cubains. Vwala, mèsi mesye le prezidan. Avan ke nou rantre nan kiltirèl la, m ta renmen ke tout moun ki la, tout moun ki la montre ke yo kontan travay enjenyè kiben yo fè a e enjenyè ayisyen yo fè a. Fè m tande tout moun ki la, fè m tande tout moun ki la pou yo kontan travay sa, paske travay sa se li menm ki pral ede tout moun nan depatman Nòdès la. Anvan m kòmanse diskou jodi a, ki se yon jou memorab pou mwen pèsonèlman e pou tout pèp ayisyen an, m ap raple patizan m yo, senpatizan m yo, tout moun ki renmen m yo, m ap di nou, lè nou te pran desizyon vote pou mwen, pou m te vin prezidan, gen moun ki pa t vote pou mwen. Sa vle di yo te vote pou lòt kandida. Jodi a, m se prezidan ni nou menm, e m se prezidan ni moun ki pa t vote pou mwen yo tou. Sa vle di m se prezidan tout Ayisyen. E se, m pwofite okazyon an pou m di ke chwa nou te fè de mwen an, pou m te respekte pawòl mwen, angajman m, pwomès ke m te fè nou an, chwa sa ap fini 7 fevriye 2022, apre sa m pa kandida ankò. Mwen vle pou tout moun konn sa. Se yon chwa ke nou te fè e m panse m pa kandida pou kisa se pou m di nou ke sou konstitisyon nou te fè chwa pou m te prezidan an, se sou li m ap kite pouvwa a. Paske konstitisyon sa a di yon prezidan dwe pran yon manda. E m ap di l, se pa konnen m konnen travay m ap fè yo. M te gen dwa deside, menm jan avèk anpil moun k ap di l, te di pèp la, konstitisyon sa k pral fèt la, m vle benefisye de li pou m kandida, men m di nou jodi a non, mwen se prezidan ki respekte lalwa, m se prezidan ki respekte peyi m, konstitisyon 1987 la, se sou li m te prezidan, se sou li m ap kite pouvwa a, e l pa ban m dwa pou m kandida ankò. Men m pwofite okazyon an tou pou m di tout moun ke konstitisyon sa a m te prezidan sou li a, peyi a engouvènab avèk li. Sa vle di ou menm pèp la, si nou vle chanje peyi a tout bon vre, se pou n chanje konstitisyon sa a. 27 jen 2021, se pou nou tout al vote pou n di non a konstitisyon sa a. Kon konstitisyon ki se yon pak de kòripsyon ant yon gwoup nèg nan peyi a ki deside Ayiti se pou yo l ye. Se pou n di non. Menm jan mwen m di non an, m kanpe m di non paske se pouvwa w ban m pou m gen dwa pou m di non sa a. Non a pak de kòripsyon sa a. Non a konstitisyon sa a k pran on gwoup nèg ki konprann ke peyi a se pou yo l ye, mèt peyi a se pèp ayisyen an. M kwè ke l klè pou tout moun, jodi a, on moun ki pa vle, se pou al vote pou di non. Men on moun ki pa vle, se pa nan mikwo pou vin di non an, se pou al di non nan in yo, nan kote ke pèp la mete, paske se sa ki demokrasi, demokrasi se kapasite pou genyen pou di wi ou vle oubyen non ou pa vle. E sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, opòtinite ke moman sa a ofri m, fen senkantyèm lejislati a, nou konnen l byen, senkantyèm lejislati a ki fini dezyèm lendi janvye 2020 an, jodi a gon fenèt dopòtinite, paske opòtinite sa a te nan men frè m yo, sè m yo, ki te senatè, ki te depite. Mwen menm kòm prezidan, mwen te mete plis pase 100 milyon goud Nan bidjè pou palman an, pou te chanje konstitisyon an, pou te amande konstitisyon an, kòb la depanse, li pa fèt. Jodi a m pran desizyon, kòb ap depanse pou l fèt. E se sa nou di. Premye me 2021 sa a, se yon premye me trè espesyal. Gouvènman an chwazi premye me sa a pou l inogire kokennchenn reyalizasyon sa a, ki se baraj Maryon. Pou anpil moun se yon rèv, paske dènye fwa peyi a te gen yon baraj ki te konstwi ak rezèvwa, se sou lokipasyon amerikèn. Li te kòmanse nan lane 1930 sou prezidan Vincent e li te inogire nan lane 1971 sou prezidan Jean Claude Duvalier. Sa vle di baraj irigasyon, baraj sa a, idwoelektrik sa a ki gen rezèvwa sou li a, li pase prezidan Vincent de 1930 a 1941, prezidan Élie Lescot de 1941 a 1946, Prezidan Dumarsais Estimé de 1946 a 1950, Prezidan Paul Eugène Magloire de 1950 a 1956, Prezidan François Duvalier de 1957 a 1971, e l vin inogire sou Prezidan Jean Claude Duvalier. Se pou m di nou ke rapèl sa yo m fè l, se pou m fè nou konnen baraj sa a li te pran 41 lane. 41 lane pou l te konstwi. Lè m te pran desizyon pou m kòmanse konstwi baraj sa a, baraj Maryon an, mwen te konsilte anpil gwo ekspè, ekspè ayisyen tankou etranje. Yo te di m m ap bezwen 70 milyon dola pou m konstwi baraj sa a, e konstriksyon an ap pran 15 an pou l fini. Ebyen baraj sa n ap gade la koute leta ayisyen anviwon 10 milyon dola ameriken e nou pran 3 lane sèlman. Men pa bliye 3 lane kote ouvriye yo, enjenyè yo, operatè yo, kontremèt yo, tout moun sa yo te travay 24 è sou 24. Sa vle di se pa 3 zan nòmal, 3 zan kote moun travay 8 èdtan pa jou, E yo travay 5 jou pa semèn. Se 3 zan kote yo travay 7 jou pa semèn e 24 è sou 24. M pwofite okazyon an pou m remèsye fanmi moun sa yo, teknisyen yo, tout ouvriye, bòs mason, tout moun mannèv ki travay pou reyalize gwo zèv sa a. Mwen konnen pou reyalizasyon baraj sa a, gen plizyè fanmi ki viv de ti moso tè yo inonde yo. Paske fò n pa bliye, kokennchenn travay sa a, li fèt pou nou wè lak sa a. Tè sa yo se jaden ki te gen sou yo. Men pou nou te pran 100 kawo tè sa yo, pou nou te inonde yo, nou te pran yo, paske nou konnen 100 kawo tè sa a, li pral wouze 20 mil kawo tè. Sa vle di 10 mil kawo nan premye tan e 10 mil kawo nan dezyèm tan. Paske lè nou konekte baraj sa a ak lòt rezèvwa nou pral konstwi sou rivyè Tèrye Wouj, sou rivyè Twou di Nò, nou pral ka wouze yon total de 20 mil ekta tè. Sa vle di, ann fè yon kalkil, 20 mil ekta tè, ann ta di gen 6 moun ki travay sou chak ekta tè. 20 mil miltipliye pa 6, sa ba w 120 mil anplwa dirèk ki pral kreye nan zòn nan. Men pa bliye, sonje m toujou di nou sa, jan Maryon ye kounya, l ap ka wouze 10 mil ekta tè nan komin Gran Basen, Fò Libète ak Tèrye Wouj. Nan dezyèm tan, li pral wouze tè nan komin Karakòl, nan komin Twoudinò ak nan komin Limonad. Men pa bliye se pa Maryon sèlman n ap konstwi. Sistèm baraj Latani an ki te konstwi depi nan lane 1956 sou prezidan Magloire, li pa t fonksyone depi 1981. Sa vle di l gen 40 an depi l pa fonksyone. Enjenyè kiben yo ak enjenyè ayisyen yo ki konstwi baraj Maryon an, se yo menm k ap konstwi baraj Latànri a. M vle pale baraj ki sou Grann Rivyè di Nò a. Baraj sa a, li menm, li kòmanse nan mwa jiyè 2020 an, li jan yo di mwen, si pa gen kontraryete, l ap fini nan mwa jiyè k ap vini la a, e li pral kapab wouze 4000 ekta tè. Pou baraj k ap konstwi sou rivyè Masak la. Baraj sa a, li pral ka irige 2500 ekta tè nan ba Maribawo e jan nou tande teknisyen yo, enjenyè yo di an tou, baraj sa ap fini nan mwa septanm k ap vini la a si pa gen gwo kontraryete. Kidonk, nou te ban m pouvwa, nou te ban m pouvwa pou m travay. E se travay m ap travay, paske m pa konn fè lòt bagay ankò ke travay. Se pou sa nou te ban m pouvwa. Prezidan yo k ap vin apre m nan ap vin jwenn baraj sa yo deja konstwi. An nou mete tèt nou ansanm pou pèp ayisyen nou di nou renmen an. M vle pale avèk tout frè m sè m ki nan politik yo. An nou met tèt nou ansanm paske nou di nou renmen pèp ayisyen. An nou met tèt nou ansanm pou pèp sa a. Pou nou kapab kontinye travay pou pwojè sa yo rive nan bout yo. M vle pale pwojè k ap konstwi sou rivyè Latànri, sou Grand Rivyè di Nò, m vle pale de baraj Latànri, e pwojè k ap konstwi sou rivyè Masak, m vle pale de baraj k ap konstwi pou wouze plèn ba Maribawo. Mwen konnen ke nou konnen deja lajan ki konstwi baraj sa a, li soti nan trezò piblik la. Kidonk se lajan taks ak enpo ayisyen konsekan e onèt ke peyi a kolekte atravè DGI ak ladwann ki fè gwo zèv sa a nou wè a, li konstwi. Nou dwe fyè de gwo reyalizasyon sa a. Baraj la pa pwopriyete prive Prezidan Jovenel Moïse. Li pa pou fanatik Prezidan Jovenel Moïse sèlman tou. Li pou tout Ayisyen k ap viv nan rejyon Nòdès ak Nò peyi a. Ke se moun ki renmen Prezidan Jovenel, ke se moun ki pa renmen Prezidan Jovenel. Menm jan solèy la leve pou tout moun, solèy la li pa leve pou yon gwoup moun pou l pa klere je tout moun. Se menm jan baraj Maryon sa a pral sèvi ke moun ki pou prezidan, ke moun ki pa pou li, ke moun ki di fò peyi a bon, baraj la pou yo tou. Pou baraj la pwodui manje pou yo manje, paske m konnen yo renmen manje bon ti manje òganik, baraj sa a pral pwodui bon ti manje pou yo manje. Baraj Maryon sa a senbolize anpil bagay pou administrasyon m nan e pou mwen pèsonèlman. Li senbolize vizyon m kòm chèf leta peyi a ki te pwomèt pèp la pou l met manje nan asyèt li e mete lajan nan pòch li. Lè m t ap di sa nan kanpay, anpil moun pa t konprann. Jodi a, mwen kontan e mwen fyè pou m di popilasyon Gran Basen, Terye Wouj, Opèch, Akil Samdi, Malfeti, Fò Libète elatriye, mwen respekte pwomès mwen, mwen respekte angajman m, mwen respekte pwomès mwen te fè yo pou m ba yo dlo pou wouze jaden yo, pou yo fè manje pou mete nan asyèt yo, epi devlope agrikilti pou fè lajan rantre nan pòch yo. Moun Malfeti, m sonje nan kanpay la, gon dam ki te bay tèt li non, l te di l se madan Jovenel. M konnen w la, w ansanm avèk nou. Men m sonje moun Malfeti yo, m te di nou, si nou vote m nou ban m pouvwa a, Rivyè Maryon p ap ka vin inonde nou ankò. Jodi a, moun Malfeti ap sispann dòmi sou tab lè Maryon desann. Moun Malfeti ap sispann pran do kay lè Maryon desann. Baraj Maryon senbolize viktwa volonte politik yon ekip. Se pa volonte politik pa m sèlman. Lè yon ekip gen volonte politik, lè nou travay ansanm, men ki mirak nou ka fè. Malgre barikad, malgre tout kraze brize ki te drese sou chimen nou pou n pa t reyalize rèv sa a, nou pa t febli. Nou pa t fè bak, nou kenbe fèm. Paske volonte nou ak konviksyon nou pou n sèvi pèp la te pi fò pase obstak sa yo. Baraj Marion senbolize bon rezilta kowoperasyon peyi Kiba ak peyi Dayiti. Lè mwen te rankontre prezidan kiben an, Miguel Diaz-Canel, li te di m, Prezidan, pou jan m wè w pale m de baraj sa a, m ap voye meyè enjenyè kiben mwen genyen Kiba pou vin ba w kout men. Li kenbe pawòl li. E nou gen avèk ou pi bon enjenyè kiben ak jenn enjenyè ayisyen yo, jenn enjenyè sa yo ki reyalize mèvèy sa a. Jodi a, rezilta yo, yo la, nou wè yo ak zye nou, n ap gade yo, n ap viv yo. Sa montre lè gen respè youn pou lòt nan yon kowoperasyon, rezilta yo ap dire pou lontan e y ap pwofite pou de peyi yo. Nan kowoperasyon sa a, nou te mande sa, Poukisa? Se paske nou konnen sa se li menm k ap bon pou peyi a. Nou te mande sa nou bezwen e peyi Kiba te ban nou l. Mwen regrèt ke restriksyon sanitè kovid 19 la anpeche Prezidan Miguel Diaz asiste seremoni inogirasyon sa a avèk pèp ayisyen an. Men nan non pèp ayisyen an, mwen di l mèsi e m ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou li ak tout pèp kiben an. E m ap mande nou tou pou nou bat yon gwo gwo bravo pou enjenyè kiben ak ayisyen yo ki te met tèt ansanm pou reyalize rèv sa a. Ouvriye yo, operatè yo, bat bravo pou yo. Gran Basen, moun Opèch ki te kanpe, ki jodi a rèv sa a vin yon reyalite, m di nou mèsi. Baraj Maryon senbolize tou rezilta batay n ap mennen pou nou metrize ak jere dlo lapli ak dlo rivyè nou yo k ap pral tonbe nan lanmè chak ane. Se 40 milya mèt kib dlo k al tonbe nan lanmè. Lè se pa inondasyon ki devaste rekòt nou yo, se sechrès ki boule yo. Kidonk, konstriksyon baraj Maryon se yonn nan pi gwo desizyon administrasyon m nan pran pou pwoteje basen idwografik yo, paske gen 42 lòt rivyè ki makònen kòn lonbrit yo ak rivyè Maryon. Fò n pa bliye, rivyè Maryon soti nan komin Valyè. Sa vle di, lè nou pran basen idwografik sa a anlè a, m wè minis agrikilti a sot pale basen idwografik Maryon an sèlman, men kounye a m ta renmen pale nou de tout gwo basen idwografik nò a ki reprezante 1 vennsetyèm nan tèritwa nasyonal la. Sa vle di, s on basen idwografik ki mezire 1000 kilomèt kare kote li soti depi Montòganize, li pase pran tout zòn Valyè, li pase pran Karis, li pase pran Gwos Wòch, li pran Dipiti, Sent Sizàn, l al pran Grann Rivyè di Nò, monte nan tout zòn Sitadèl, li janbe l ale sou Pò Mago, tout zòn sa a, l al mouri nan Pòdepè, nan yon lokalite k rele Balade. Byon, se la mòn sa a fini, mòn sa a nou wè kote rivyè sa a soti a. E se sa jodi a, nou di ke si nou vle retounen mete manje nan asyèt moun yo, fò nou pran konsiderasyon. Se M remèsye piblikman premyè dam nan pou gwo pwojè sa a ke l met sou pye zafè kafe a. zafè kafe ke l ap plante nan anpil mòn nan peyi a, m kwè ke prezidan k ap vini an, l ap gen pou kontinye avèk travay sa yo. Dayè, sonje sa m te toujou di nou. Mwen di nou ke nou te ban m pouvwa, nou pa t ban m pouvwa pou m goumen ak moun. Nou te ban m pouvwa pou m goumen ak mizè, pou m goumen ak soudevlopman. Nou menm, nan pi wo nivo Leta, nou konprann trè byen ke dlo, dlo de sifas, se yon pwodui ra, presye e ki enpòtan anpil. Se pou sa nou vini avèk Enstiti Nasyonal Resous Idrik, ki se yon gwo zouti k ap pral travay avèk DINEPA e tout lòt aktè ki nan kesyon jesyon dlo pou vin avèk meyè solisyon nan zafè jesyon dlo rivyè, dlo lapli elatriye. Li klè ke peyi a gen yon gwo feblès nan kesyon bay moun dlo pou bwè. Nan fason pou n trete dlo moun fin itilize, sa yo rele dlo ize yo, jesyon dlo lapli ak dlo rivyè. Pwoblèm sa yo pa sèlman egziste ann Ayiti, nou jwenn yo tou nan peyi devlope yo. Jodi a, nou pa kontwole espas iben nou yo. Sa lakoz pwoblèm sa yo vin pi rèd paske egzòd riral la vin egzèse gwo presyon sou enfrastrikti nou yo ki deja pa t twò solid. Konsa, anviwònman nou an vin pi degrade. Itilizasyon dlo ki nan nap freyatik nou yo pa t dwe premye chwa nou. Nap freyatik nou yo te dwe konsidere kòm rezèv dlo lè rivyè nou yo manke dlo. Men malerezman, nou chwazi solisyon ki pi fasil la, ki pi katastwofik la tou. Mwen menm, lè nou wè mwen fouye pwi pou m mete ponp solè yo, nou swiv se kote k pa gen rivyè. Men kote ki gen rivyè yo, nou mete ponp solè yo sou rivyè yo. Pa egzanp, sou flèv Twa Rivyè, m wè zanmi m yo nan Nòdwès la a k ap gade m, yo wè ke nou mete ponp solè nan zòn Polen Lakòn, nan zòn Obè, nan zòn Andwo, e n ap kontinye mete ponp solè sou tout vale Twa Rivyè a pou nou rive jis nan zòn Davi, nan zòn Grepen, pou nou wouze tè yo apati de gran, de flèv Twa Rivyè, n ap wouze yo avèk solèy la, paske se sa n te di, tè yo, rivyè yo, solèy la, ak moun yo, fò nou mete yo ansanm pou nou met manje nan asyèt ou ak lajan nan pòch ou. Nou gen 284 rivyè nan peyi a. Men se sèlman 2 rivyè ki gen rezèvwa sou yo. Nan 284 rivyè. 2 rivyè sa yo, se flèv Latibonit ki gen baraj Pelik sou li. E dezyèm rivyè a se rivyè Maryon ki genyen yon baraj ak rezèvwa sou li. 2 grenn rivyè sèlman. Yonn ki te fèt an 1930, lòt la fèt an 2021. Sa vle di. Se yon obligasyon pou prezidan k ap vini an. E m te di li, m di mwen menm kòm prezidan peyi a, m pa gen kandida men kòm Jovenel Moïse mwen gen kandida. Paske prezidan k ap vini an, fò l kontinye fè travay m ap fè yo. Se kandida pa m nan sa. M voye nouvèl la, m konn anpil moun nou pral pale. Jovenel Moïse gen kandida, prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Paske Jovenel Moïse, moun ki pral kontinye fè travay li a, se moun sa ki kandida Jovenel Moïse. Paske travay pa m, se mete kouran nan peyi a. Travay pa m, se konstwi baraj irigasyon ak rezèvwa sou li nan peyi a. Travay pa m, se konstwi wout nan peyi a pou n konekte zòn de pwodiksyon yo ak zòn de konsomasyon yo. Se sa k travay mwen. On moun ki deside vin dirije peyi sa a, se yon obligasyon li ye pou ou pou kontinye travay sa yo, paske si nou bezwen yon peyi meyè nan dizan, nan ventan, nan trantan, nan senkantan, nan santan k ap vini, se kounye a pou nou kòmanse avèk travay engra sa yo. Travay ke nou p ap wè rezilta yo tousuit. Se de travo k ap mande tan pou nou wè rezilta yo. Mwen vle pwofite okazyon sa a pou m fè yon ti presizyon pou tout moun k ap tande m la. Baraj Péligue ak baraj Marion an pa gen menm objektif premye. Sa vle di, gen anpil bagay ou jwenn nan baraj Péligue, w ap jwenn li nan baraj Marion. Men sonje, objektif premye baraj Péligue, se te pou l te pwodui elektrisite. E objektif premye baraj Marion, se pou l wouze tè. M vle sa klè. Se ke baraj Péligue, li ka pwodui 54 megawat elektrisite, men pa bliye, li pa t ap ka wouze ankenn tè si Prezidan Dumarsais Estimé pa t fini, pa t kontinye konstriksyon baraj sou rivyè Kano a an 1948. E baraj sa a nan komin Ti Rivyè Latibonit te. Sa vle di, se baraj Kano ki fè distribisyon dlo apati de 2 kanal. Mwen vle pale de kanal Mèt Riv Goch e kanal Mèt.